bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò e dans le nom de Jésus Christ, nou deja konn sa deja, se sèvitè ou e frè ou Guido Elvarit. Aprè midi sa, nan lè sa, nan maten sa, nan matine sa, nou pa konnen kilè, e sa pral depan de ou menm, kilè w ap gade ti videyo sa. E nou pote yon ti videyo tou kout pou ou aprè midi a. E alò, nou pap di w pou abòne, e nou pap di w pou abòne, e nou pap di w kòmante, nou pap di w pataje. Men sof ke sèl sa m konnen, e si ou ta renmen yon lòt moun e viv osi sa w sot viv la, ou konn sa w ap fè, w ap pataje l. Ou konprann? Epi tou, si toutfwa ou renmen sa, ou gon bagay w ap fè. Epi ankò, lòt bagay ankò. Si w t ap renmen jwenn, rewè lòt ti videyo e nou gen pou nou pote yo, paske nou gen plizyè ti videyo ke nou gen pou nou pote pou ou, paske tanzantan nou pral lage yon bagay, tanzantan Dye enspire nou yon bagay, nou vle pote l. Depi Dye enspire nan nou menm, ebyen l bay nou yon bagay, ebyen nou, il sifi ke pou nou kapab pote l pou ou. Kisa nou vle di? Se yon kesyon mwen genyen m ap poze nou. Alò, kesyon an, li tou gen yon verite ladan l, epi kesyon an ap tou reponn an menm tan. E kesyon an se, poukisa lèzòm pa janm dakò ou admèt avèk erè yo? Poukisa? Pouki? Hein, pouki? Kòm blan yo di, why not? Hein, poukisa blan yo, nou menm, e pa ayisyen, nou pa di ayisyen, nou pa di ke dominiken, nou pa di lòt nasyon, men nou di lèzòm pa janm admèt avèk erè yo. Men, nou menm, lè nou fon kout pye dan la Bib, nou wè ke se pa jounen jodi a ke afè admèt nan, lè nou wè lòm pa vle admèt avèk erè l la, se pa jodi a sa la. Sa la depi nan lontan, depi nan Adan, depi nan Èv, ke nou wè ke lòm pa janm admèt avèk erè yo. Paske, ki rezon? Nou wè Adan, li menm li pa t admèt lè l te fè erè l la, lè l te tonbe a. Èv ankò pa admèt lè l te tonbe a. Ebyen, yo chak la te vin gen yon bagay, yon paralèl ke yo te vin met devan yo, yo te akize yon lòt. Len vin akize lòt. Nou wè Adan te fè premye akizasyon, li akize Dye. Konprann? Ebyen, e nou wè Èv kounye a, kisa Èv fè? Èv menm li vini, li akize Adan. Kisa Adan fè? Lè Dye fin wè, lè Adan fin manje fwi a, se a, lè Satan fin fè Èv manje fwi a, ebyen, Èv menm, kisa Èv fè? Èv menm pase, li pran fwi sa, li fè Adan manje l. Ebyen, pandan Adan fin manje l, ebyen, Dye vini, li pral pale avèk Adan premyeman. Lè yo fin manje l, e lè sa, espri yo vin ouvri. Yo gentan wè yo toute ni, yo pa gen rad sou yo, kisa yo fè? Yo kouri al chèche, alò, nan epòk sa, nou pa konnen si se te bannann, men yo chache yon ti bagay, yo kouvri pati presye yo. Pati sa jounen jodi ke, jounen jodi a ke y ap di, e ki se presye. M pa konnen fi a oubyen gason an, pati sa nou konnen an, pati nou konnen nou konnen an, yo rele sa pati presye, ni pou fi a, ni pou gason an. Ebyen, yo vini, yo kouvri l. Ebyen, kisa yo fè? La menm, Adan kouri al kache avèk tout Èv. Lè Dye parèt, Dye parèt nan jaden an, li pa wè yo. E sepandan, Dye gentan konnen kote yo ye. Se pa paske Dye pa t konnen kote Adan te ye, men li parèt, lè l parèt, li rele, Adan, Adan! Adan reponn, Mèt! Ki kote w ye? Adan di, Men mwen. Men Dye gentan konnen Adan kache. Li gentan konnen Adan kache. Sèl lè, pa paske lè l di, Ki kote w ye a, li pa konnen kote l ye. Li konnen ki kote Adan ye. Ebyen, li di Adan, Ki kote w ye? Adan di, Men ki kote m ye? Mwen kache. Poukisa w kache? Ou konprann? La menm, Adan vin ap bay tout sa k pase yo. Alòske Dye te gentan wè sa k te pase, ki lakoz, ki sa k koz ke yo menm y al kache. Ebyen, Dye di, Adan di Bondye konsa ke, Bondye di, sa k fè w al kache? Li di ke, se fwi ke yo te di piga nou te manje a, nou menm nou manje l. Ebyen, Dye di, kisa k te di w manje l? Ke nou pa t di w piga w te manje l? Li di, se fi ke ou te ban mwen an, se li menm ki fè m manje l. Konprann? Li di se fwi, se fi ke ou te ban mwen an. Ou tande? Nou tande sa l di? Se fi ke ou te ban mwen an, se li menm ki fè m manje l. Enben, kisa l fè? Li akize Bondye la. Li pa di se fi m te pran an, alòske nou wè ke nan kreyasyon an, nou wè kòman Adan te kontan. Lè l te fin, lè Dye te fè l dòmi, enben, Dye fè, lè l fin dòmi, enben, Dye pran yon zo nan kòt li, li kreye fanm. Lè l wè, lè l leve nan dòmi an, li wè koulè bèl kreyati sa a, monchè, li sanble avè l vre. Li di, waw, zo l se zo m, chè l se sè m, e chè m. Kòman l fè konnen sa? Se pandan ou t ap dòmi. Wè? Enben, li di, m ap rele l fanm. Adan menm gentan pran. Li gentan di li menm menm l ap rele fi sa fam. Ebyen, pliske li ta di se fi m te pran, li pa di fi m te pran, li di se fi ke ou te ban mwen an. Wè, li akize Dye la. Ebyen, lè Dye vin rive sou do pye Èv kounye a, kisa Èv di? Li di se sa, se koulèv la. Wè, li pa admèt ke li konnen, li konsyan li manje l. Sa vle di ke, ebyen, kisa l fè? Lè l vin di se koulèv la, ebyen, yon sèl nan yo ki te admèt avèk ke li te fè erè, li pa t dwe fè l vre. Se Satan sèlman. Sèl koulèv la ki pa t di anyen. Li te admèt, li aksepte tout sa yo di l. Jounen jodi a, m vle di w yon grenn bagay. Kisa m vle di w? Lè w fè erè w, admèt ke w fè erè w. Pa akize pèsonn. Pa mete chay la sou do pèsonn. Remèt ke w pran l reskonsab chay ou. Sa w fè a, fè l, ou reskonsab ke w fè l. Byen ke se yon bagay ki te la depi lontan. Se pa pou di ke se jodi a ke nou wè lèzòm pa admèt avèk lè yo fè erè yo. Ebyen, m vle di w kounye a, e jodi a fanmi m, frè m, sè m, Lè w fè erè w, konnen ou fè erè w. Pa akize pèsonn. Pandan w akize lòt la, ou pral gen yon chatiman ki pral lage sou ou. Dye te bay Adan yon chatiman menm kote a. Li chatwiye l. Enben, l bay Èv yon santans. Enben, l bay yo chak la yon santans. Li bay koulèv la yon santans tou. Li di lòm nan pral gen pou travay di, pou travay fwoumine, pou mòde, pou sekle tè a, pou tè a ka ba w manje pou w manje. Enben, l di fanm nan ke ou pral gen pou pase mati dè doulè nan fè pitit. Ebyen, l di koulèv la tou gen pou trennen. Li modi koulèv la menm kote a. Li modi l. Li di gen pou l trennen. M di w, m vle di w, nan lè sa a, admèt lè w fè erè w. Konnen lè w fè l. Rann ou fò, rann ou vanyan, menm jan koulèv la te aksepte l. Ebyen, ou menm tou, aksepte lè w fè erè ou menm menm. Konsa, e lè w vin aksepte l, Dye li menm pral vin wè ou menm se youn ki fò anpil. Piske ou fò, ebyen, kisa k ap pase? W ap jwenn yon lòt fason, demen si Dye vle oubyen pi devan, Dye pral leve w avèk erè w la, konsa Bondye p ap chatye w, Bondye p ap ba w okenn chatiman kote, paske ou pa t akize pèsonn. Ebyen, e Dye, Adan te akize Dye. Ebyen, e koulèv la menm, e Èv menm, kisa l fè? Li akize koulèv la. Ebyen, koulèv sa a menm, li te admèt avèk li menm. Ou konn sa m vle di w? Admèt lè w fè erè w, epi mande Bondye padon, konsa Bondye kapab padone w. Se tout ti konsèy sa ke m te pote pou frè m, e nou vle di w, si w renmen sa, ou deja konnen kisa pou fè. Ou deja konn kisa pou fè. Nou renmen w anpil. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye sanktifye w. Ke Bondye ba w fòs pou sipòte lè w fè erè pou konnen. Ke Bondye ouvri lespri w lè w tonbe, konsa w a leve. Konprann? Si Adan te admèt, enben, pandan l te tonbe a, li te ka, Bondye te ka ba l men, enben, li t ap leve. Enben, li vin akize Bondye. Pou akoz akizasyon ke li te bay, enben, Dye te chak te modi l. Dye te ba l yon santans. Dye te bay fanm nan yon santans, piske yo chak pa t gen youn nan ki te admèt avèk pyès nan sa yo te fè, ebyen Dye te chwazi ba yo yon chatiman, li chatiye yo, bay fè yo pote yon santans pou yo te pote. Ebyen nou vle di w nan lè sa, ou menm k ap gade ti videyo sa, konn lè w fè peche w. Konn lè w tonbe, konn lè w fè erè, admèt avèk li. Pa akize pèsonn, pa di se entèl, pa di se madanm mwen, pa di se timoun yo ki lakoz ke m te fè tèl bagay, pa di se madanm nan ki te lakoz mwen fè tèl bagay. Mete espri nan tèt ou, mete w soyez vanyan, epi pou kapab konnen lè w fè peche w, ebyen pou al desann ou, desann ou devan Bondye. Labib di moun ki desann li an, kisa l ap fè? L ap leve l. Si w bezwen Bondye leve w nan difikilte w, nan pwoblèm ou, konn sa w fè? Lè w fè peche a, lè w tonbe, admèt, epi konsa Bondye va leve w. Se tout ti konsèy sa ke m te pote pou w zanmi m. Nou vle di w rete avèk Bondye. Pandan w ap gade ti videyo sa, ou konnen sa pou w fè. Nou pa bezwen di w men kisa pou w fè, men kisa pou w fè, men kisa pou w fè. Nou konnen w pral renmen ti videyo sa. E w t ap renmen tande nou ankò. Nou gen tout pwochen videyo ke nou gen pou nou pote pou ou, e n ap pote yo pou ou. Ebyen konsa, ret tann epi ret swiv konsa, e ou va wè kòman n ap travay. Ansanm ansanm n ap travay pou Jezi Kris. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, rete avèk lapè Bondye.